Jenès maskilen an pran kou menn. Medam y ap frape nou e y ap frape nou anpil. Yo, my name is Big Josh, se chanèl sa w branche a li se HMI Gossip. Donk, si w poko abòne men, m ap ankouraje w al fè sa kounye an pou jwenn anpil videyo ki ase enteresan tankou sa w ap gad la kounye an. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter @Joshua Mon Chéri. Ribrik sa li se konsèy nan relasyon. Donk, rale popcorn ou, chita relax paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. Men touswit aprè intro sa. Blaw! Jodi a n ap gade sou rezo sosyal yo nou wè medam yo, yo pa jwe menn. Anvan yo gon nèg k ap viv nan kay avèk yo, bagay yo pa ale nan sans yo ebyen se deyò yo mete w next thing ou konnen ti sachè nan men nèg flanke w deyò lakay mwen an paske w se yon pa itil. Èske mwen antyèman pa dakò avèk medam yo oubyen èske mwen antyèman dakò avèk yo? Men swiv sa m pral gen pou m di la a ki se konsèy nan relasyon. Epi na wè ki kote m dakò, ki kote m pa dakò, men m ap ankouraje nou tou lage nan comment section nan pwogresivman opinyon nou pandan m ap opine sou kèk bagay m estime yon gason ta dwe genyen lakay yo avan tou. First of all men, ok, premyeman, mwen menm Josué m ap pale pou tèt mwen, sa m ap di la yo, yo pa levanjil. M panse yon gason avan tou ou dwe gen may yon alpha male, ou dwe gen espri yon alpha male. Ou dwe gen espri yon moun ki provider, sa vle di men, si w nan relasyon ak yon moun, ou pa ka chita ap tann se fi ki pral ba ou. Ou dwe gen espri kòmsi se ou k ap provide pou yon moun, se ou k ap provide pou yon fanmi. Sa pa vle di pou otan yon fi pa gen dwa, pa gen dwa kòmsi si l nan yon relasyon gen nan fwaye li pa gen dwa spend money l pou l peye bill. Bon, gen nèg ki di, bon, si yo nan relasyon avèk yon moun, se yo k ap fè tout bagay, menm lè fi a al travay. Mwen menm m pa wè l konsa. M pa wè l konsa. Onètman m pa wè l konsa. M pa pral di yon fi met mwatye kòb, m ap met mwatye kòb pou m peye kay la. Men w ka peye kouran. Dayè ban m di nou yon bagay menn. Isit Ozetazini, m sure li konsa pou anpil lòt peyi tou. Kote ke moun yo ap deal avèk bill chak mwa. Ebyen sa vin rann se yon koze de partnership ki genyen, se pa relasyon vre. Moun nan souvan l ap struggle avèk bill, li bezwen yon patnè ki pou vini nan kay lan, kote ke y ap peye bill ansanm. E an echanj, yo yon so-called relasyon. Se vi sa mwen isit Ozetazini, pa vrèman gen lanmou. Sitou bò kote imigran yo. Sitou bò kote imigran yo. Paske lavi nou souvan yon ti jan pi konplike ke yon moun ki fèt nan peyi sa. Paske nou menm, souvan nou gen fanmi nou an Ayiti, fò n ap okipe. Souvan nou gen, bon, nou gentan konprann, nou gentan konprann. Youn nan bagay, yon moun ki fèt isi pa gen pou l ap deal ansanm avèk. Se yon lòt reyalite pou yon moun k ap viv isi, pou yon moun ki fèt isi. Men pou nou menm, se vrèman diferan. Epi yon gason, yon gason, menm lè w te abite nan yon ajoupa, ou pa dwe janm kite yon fi ki gen kay li tou meble rele w di w fò w kite kote w ye a pou w vin jwenn li. Jamè. Mwen menm, menm lè m ta yon fi ki milyonè nan tout kwen dan l, m abite nan ti ajoupa m nan, ou pa ka fè m kite ti ajoupa m nan pou m vin jwenn ou. W ap vin jwenn mwen. M ka oblije met granmoun sou mwen, mwen lwe yon kote, kote ke w ap ka vin jwenn mwen pou w vin jwenn mwen. Men, gason pa al jwenn fi. Dayè m ap di nou yon bagay, pa kritike m ap kritike medam yo, men se yon reyalite. Woman was not born to lead. Se toujou yon derespektan nan yon relasyon lè w gade w wè se fanm nan ki lidè a paske nan may yon fi li pa janm yon bon lidè. E sa k fè a chak fwa l twouve l nan pozisyon kote ke se li ki gen monopòl la finansyèman, se li ki gen monopòl la akademikman, se li ki gen monopòl la ou ka di l entèlektyèlman jan w vle mete l lan, w ap wè l yon ti jan abize pouvwa sa l genyen an pafwa. Ok? Ou wè yon gason? Nèg a te mèt pa gon goud nan pòch li. L ap struggle, l ap travay, l ap redi pou l provide pou fanmi l. Lè m ap pale de fanmi an, yon moun li nan yon relasyon avè l, li gon pitit avè l, li marye avè l, etc. Men w ap wè, kèlkeswa sa k pase antre li menm avèk fi an, gen 99.9 pousan chans pou se li ki kite kay la. W ap wè l p ap janm di fi a mete w deyò kite kay la. Men fi an, se, fi a pran plezi lè l santi li gen pouvwa sa yo. Tankou lè yon gason depann de li. Men yon bagay ki tape m sur les nerfs tou, lè m gade m wè yon gason, Bondye ba w sante. Epi m gade m wè, ou chita kòmsi w ap depann de fi an ki vini k ap pote yon sentiwon pou ou. Fi a k vini, k ap achte yon telefòn pou ou. Tankou dènyèman, m ap gade yon videyo, m ap gade yon dam ki achte yon telefòn pou mennaj li, m ap gade reyaksyon misye menn. Ou wè jan misye kontan, e bagay girly nèt, bagay bouzen nèt. Non, gason pa konn konsa menn. Gason pa konn konsa. Se sa fè wè mwen menm, gen de videyo n ap wè k ap sikile sou entènèt kote ke fanm yo mande anraje ap met nèg deyò adwat agoch. Mwen pa ka senpatize nèg konsa. Imajine w yon nèg ou kite isi. Fi a fè w vin jwenn li nan yon peyi kote w pa gen moun ki se Indiana. Ou chita devan konpitè tout jounen, e pa biznis w ap regle k ap antre kòb, e pa yon plan w gen, se pa yon klas w ap pran. Ou just chita sou yon konpitè tout jounen epi fi a li menm li pral travay. Men ey, si fi sa yon lè li leve l pete lè plon l di, mete w deyò nan kale a. Kijan m pral senpatize w? M pa gen pou m senpatize vagabon ki chita isit, ki pa panse a travay, pandan ke w gen sante. Ou konn sa m di w? Medam yo se vre yo pa natural born leader, yo pa fèt pou yo t ap lead. Ey, m ap pale nan relasyon. M pa di yon fanm pa ka prezidant, m pa ka di yon fanm pa ka gen, pe enpòt plas sa li ta ka wish oubyen dezire a, ok? Men pa sa m di, men nan yon relasyon yon gason ou dwe alpha male. Alpha male la pa vle di ke w ap domine fi a, li pa gen dwa bouch li, li pa gen dwa pale, li pa gen dwa, sa m vle se sa l ye kòm gason, e pa sa m vle di. Yon gason dwe yon provider, yon gason dwe moun k ap mennen lajan nan kay la, yon gason dwe moun avan madanm li pran desizyon ki konsilte l. Yon gason tou pa gen dwa yon diktatè, yon gason ou dwe prè pou fè konpwomi, yon gason ou dwe prè pou chita avèk mennaj ou, avèk madanm ou, pou n diskite sou de bagay avan, an konklizyon nou tire yon desizyon. M panse bemòl sa fò m te mete l paske lè m ap di alpha male lan gen de moun ki ka gen lenpresyon ke m ap pale de yon diktatè la oubyen yon gason dwe ap enpoze diktati nan yon relasyon. E pa sa l ye ditou. Men nou menm medam se sa l toujou ye a chak fwa nou gen monopòl. Li pa janm lòt jan. Di m ki kote nou dakò avèk mwen nan comment section nan e di m ki kote tou nou pa dakò. M te di l nan kòmansman videyo a, pa mwen pa levanjil, se tou senpleman opinyon m kont opinyon pa nou anba yon moun ka pran sa l estime ki ale nan sans pa l. Big Josh se non m chanèl sa m ap raple w li se HMI Gossip si w poko abòne menn m ap ankouraje w fè sa kounye a w ap jwenn plis bèl videyo nan kalib videyo sa w ap gade la bèl ribrik ki se konsèy nan relasyon. Swiv mwen tou sou rezo sosyal yo Instagram, Facebook ansanm ak Twitter a Joshua Mon Chéri. Yon lòt ribrik konsa soon. Blaw!